espwa, wi. M gen espwa. Bondye pou nou lapli tonbe. Depi lapli tonbe, nou gen espwa patat. Nou gen espwa meliton pou nou bouri. Peyi lòk pa pou nou menm nan peyi sa. Eh! Peyi an Ayiti, papa. Eh! Kon lage mouda atè. Ouh! Tèlman travay jodi a, m fatige. M fatige. Malerezman, m pa tande bri ti nonm nan depi avanjou. Avanjou m te tande li, li te voye yon vwa pou mwen. M pa tande l ankò. Ouh, kisa m dwe fè la? Ouh, eh, eh. Twòp tan pase, moun pa mize. Moun pa mize nan mòn. Chache ti bra m ale, chache ti bra m ale. Ay, m pa tande ti nonm nan depi lontan. Ayiti pa gen dlo, pa gen gaz. Se bwa pou m pran, pa gen chabon. Ay, se tout sa. Kò granmoun nan pa bon, sa pa bon. Depi maten m ap mache moute desann nan lari a konsa. Kounya, m rive nan yon moman la, m pa konn ti bout la anwo, m pa konn ti bout la anba. E sa k rèd la, kay pou peye, pou peye bil, makèt pou fè met anndan kay, bagay yo konplike. Fò m rele granmoun nan, wi. Genlè travay bòkò a fè pou mwen an pa bon. Pase moun ki vin dèyè m ap travay, enposib. Fò m bay granmoun nan yon bout. Sa ka fè manje kòb ou la, di bòkò ba w bagay pou vin travay, tann dat m vin isi a la. Epi w wè la, l anbaraje wi. Ay! Afè pa gen gaz sa a se yon pwoblèm. Pa gen gaz ni pou mete nan lanp, pa gen gaz ni pou fè manje, pa gen gaz ni pou mete nan motosiklèt. Ay! Wouy, si m pa chache yon fèy zoranj avèk grip sa a, l ap touye m wi. Mwen, m pa gen machin, m pa gen machin, men li pa mache a gaz. Men l dèyè m nan la. N a konte, depi w tande m pran pye mòn nan la, se lage n lage. Ou wè gon bagay? Gon bagay m ap imajine m. Ayisyen ta sipoze fè yon chante egzaktemente ni pou moun Brezil avèk Chili wi. Yo ta sipoze ap mache nan tout lari pou y ap chante. Padon m ap mande w, padon moun Chili, padon moun Brezil, padon. Paske y ap pale mal detanzantan. Epi nou miyò pase yo wi. Malgre nou vin travay, yo y al travay a blan men yo, yo miyò pase yo. Li ap sone. Yo te di m se konsa pou m te pran l. Konsa pou m te pran l. Alo? Wi alo? Sa k ap fèt papa? Sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Tès tès. Enhen enhen. Tès dawonn. Enhen men wi se mwen men se mwen. Enhen. Di m non Black se ou? An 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 men pitan mwen nou la. Enhen nou la. Men tande non, se nan pitimi an m ap moute la nan mòn nan, men m pase nan gwo rak bwa ou konn papa w genyen an. An, anba rak la? Papa, ou konnen, pa koupe bwa non, pa koupe bwa, paske lè w koupe bwa l p ap bon pou peyi a, paske nenpòt ti siklòn, ti bagay, se nou menm k ap viktim, ou konnen, fò pa koupe bwa. Non, m pa koupe bwa pou fè chabon, yo di sa pa bon. Enhen. Enhen. Apre sa, kòman moun yo ye? Zanfan yo la, yo la. Enhen. Sa k ap malad malad epi lopital. Ok, ok, m konprann. Wi. Apre sa, kòman vye jaden yo ye? Wi, kisa w fè anba kannal? Enhen, ane sa mwen, m pa fè anpil patat. Paske w konnen depi lè w pati a, m pa fè anpil patat. E se ou ki te konn ede mwen. Alòkile, se 6 bit m fè ane sa. M pa la w pa fè anyen. 6 bit patat ou fè sèlman? A monchè pa w vin parese nèt monchè. Monchè m ap gade anba, jan m wè bay, m wè yon pakèt bagay sou entènèt la, bay gaz, kòman w fè viv? Ou konnen. Bon, koute non pitan mwen, se ou ki te konn voye ti verite pou mwen. M wè ke byen lontan ou pa voye ankenn kasèt pou mwen non. Bagay yo pa bon. Enhen, enhen. Wi, e jan w wè m di w la. Monchè, pa panse m pa panse avè w pa. M panse avè w vre men, pa gen aktivite, m di w menm moun ki vin dèyè m ap travay sou mwen. M sonje m t ap met ti verite nan anvlòp la jan w renmen di m t ap voye pou ou. Enhen. Ebyen ou konnen nèg la nou manje se vre men vye la paske m pa ka fè anyen pou ou, m pa ka fè anyen pou ou, bay, bay yo. Men koute non, koute. Enhen, alòkile koute ben. E ti nonm nan te vin kote m la, ale yo. Li di m konsa selilè a dechaje. Enhen, se pou m mete l chaje. An, ok. Ebyen, ou mèt fèmen telefòn nan, papa. Ou mèt fèmen l. Fèmen telefòn nan, pa chaje l. Non, fèmen l, chaje l. Enhen. Ou mèt fèmen l, chaje l. M bezwen gen bagay pou m pale avè w. E vre? Ebyen, papa, fèmen telefòn nan, chaje l. Wi, e sa pou w fè, fèmen l, chaje l. Ebyen, pa gen pwoblèm, tchaw. M panse m ap rele w, m ap rele w talè. Chaje, fèmen telefòn nan, chaje l epi m ap rele w. Enhen. Ebyen, ok. Bon, depi w te wè pitit la di pou m met telefòn nan chaje, e rele l pral rele m pou l voye kichòy pou mwen. M ap chaje li. M ap chaje li. M ap chaje li. Chaje l la byen rapid, chaje selilè a. Chaje selilè a byen rapid. Eh, pa tonbe non, pa tonbe, pa tonbe. E pou selilè a chaje byen rapid la, m ka rele m la pou wè si se transfè la l ap fè pou mwen pou l fè. Chaje. Chaje li, m foul ou, m foul ou, m foul ou, m foul ou, m foul ou a wè. Chaje. Eh, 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 eh! Sa k pase? Eh, sa k pase? Mwen se kèk vòlè k ap vin vòlè selilè la. Sa bay konsa, ble a? Ki bagay ble yo ap di? Nou sove. Eh? Ki bagay ble w ap di la? Ah, e pa ble a? Kouran an, monchè. Eh, eh. Se kwa telefòn ou yo mwen chaje pou ou? Ah, selilè a? Eh, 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 tande non. Piton m nan la, li sot rele m la, alòkile li di mwen pou m chaje selilè. Kounye a la, se chaje m chaje l la, wi. M chaje li, kounye a la, m fè yon ti kabicha la, m ap tann apèl la kounye a. Se gade w kraze telefòn nan, wi, tonton Mirak. Kòman m kraze l la? Se chita m chita, m foul li, wi, m foul li a wòch, wi. Kounye a, se apèl la m ap tann la, check down, wi. M ap tann li, wi.